NGC. Baby, se yon dosye m ap regle pou travay lan, m pa kwè sa pa yon pwoblèm, an menm tan w ap pale an, m ap jere sa. Enben ok bebe, m p ap tèlman enkyete m konnen w pral travay. Kisa? Sa m bezwen di w la cheri, pa di m presipite non, men bizarman m santi m bezwen gon pitit pou ou. Ou serye cheri? Wi bebe, se yon pwoblèm si m gon pitit pou mari m? Bon, m pa di sa, men pou le moman la ou konnen m poko prè pou bagay sa yo. Kòman pou m poko prè? Bebe, m bezwen gen pitit pou m marye avè w mwen menm, m pa ka tann moman sa yo. Fò n prepare pou sa. Sa vrèman fè m mal. Mwen menm m ta renmen gen yon pitit tou cheri a. Ebyen sa n ap fè bebe? Bon, m ap panse sou sa men m vle marye avè w tou cheri. Ebyen ok, mèsi. Bon cheri, m pral fin regle rès dosye a e pita lè m vini, n a manje, n a pale. Atò cheri, pase bòn fen jounen. Ou menm tou bebe. Hello bestie, vini cheri m gen zen pou ou boubou. Ah tou vini ou tonbe pale anpil pitit. Vini, vini m gen zen. Dakò bebe m ap tann ou. Mwa. M ap fè l kite enbesil. Besti men mwen. Oh, repetisyòn. Mwa. Mwa. Kòman nou ye? Nou byen wi. Nou chita nou sèl. Gen zen pou nou. W ap bare besti ou pa wè pitit. Pitit. M sot pwopoze mawozo a maryaj. Pran jan w sòm dlo la. Madan Patrik pa ta konprann ti dlo. M sot pwopoze mawozo a maryaj. Li di m l ap panse pou mwen. Franchman, fason m kontan tout ti byen. Gade, m ap ansent, m ap marye, epi tout byen pral pou mwen. Oh, besti! Besti! Besti, nou pou l pa vle gwòs mwen, dayè e li m gen. M ap fè yon lòt moun gwòs mwen tèlman pitit. Paske èvè jan fò m soti a byen. Li pral fè tès ADN pitit. Jwe nan tèt li. Prank sou la. Sa besti m ap di konsa la. Pale avè nou mesye, ou konnen depi tou piti m avè nou, nou konnen n al nan biznis ansanm mesye, bagay n ap vann studio a, bagay n ap fè. Ti moun di nou yon moun fòk ti wòch nou pa konnen sa yo. Fanm nan mande pitit men. Fanm nan mande pitit pou kisa? Pou kisa pou nou ret ansanm bagay sa pou nou marye men. Kounya sa w bezwen fè la? Ou bezwen, w ap chache parenn oubyen w ap chache konsèy? Ou ka fon fwaye bagay sa. Pale avè l mesye. Ou anvi gen pitit la? Ou anvi gen pitit la menm oubyen? M anvi gen pitit la sèt mesye men. Men kounya la men e ak tip de moun nan, m konn manzè m poko konnen, m poko konn fanm li. Sa vle di ou poko fin kwè nan manzè. Oh, menm 1 an m poko gen a manzè l ap mande m pitit, l ap mande m, oh, l ap mande m maryaj men. Yo non men te wè non bezwen. Yo, tout ede m di mesye a bro. Men m vle mande yo konsèy mesye. Bon, m poko ka di. Epi gad m di mesye dat m pa wè nou, lè fini lè m bezwen nou an m vin kote nou. Kounya la, kisa w bezwen nan men nou la menm? Tankou w just bezwen yon konsèy oubyen tankou w bezwen w ap chache moun ki pou fout vès bay pou ou? Se pale avè m mesye, ban m yon konsèy, èske m mèt èske m dakò a manzè pou m marye avè l menm? Èske m dwe ret avè l menm? Gon bagay, talè, gon bagay m ka di w. Akoz ou gen 3 mwa petèt. M pa konn konbyen tan ou gen ou ka viv 3 mwa. 4 mwa edmi baz. 3 mwa. Ah mwen pa gen kontwòl ou. Yo paske m pa prete non m gon ti bgy m pral kote mezanmi wi menn. Enben sak pase ou pral byen pou lage. Ah enben nou ap pale wi. Fòm lage menm. Yo si w ap mafya e kay ti fanm nan m ye mafya. Yo N ap pale men. Dakò zo ok kolòn. Epi tou chok ou nan kò w konsa. Tande, tande men, tande mwen konsèy m ka ba w premye konsèy. Ban m di w yon bagay. Bon kwen m avèk ou fè kwen m avèk fanm nan se vre. Men m pa ka di w kou bagay paske konsa tou ou konn dèyè byen ou konnen ou ka ou gen byen ou gen pil machin bagay sa yo men e sa m pa konnen se byen paske yo konn fin marye aprè yo divòse tout byen pou yo mennen mete sou bagay. Sèl sa m te ka di w, men pa twò prese bagay sa. Pa kouri men al kouri marye konsa. E ou menm menm, sa w gen pou di? Sa m ka di w, mafya. Kisa m ka di w? Tankou èske w te gentan di madanm ou konsa? Tankou kay avèk machin nan epi w ye. Mwen se konn tout bagay sa yo pou mwen. Mwen se konn tout bagay sa yo? Wi. Men tankou èske tankou lè w t ap koze avè l tankou w pa t konn ba l ti manti menm bagay? Bon, m poko fè sa. Ok. Men ki premye tès m pral ba w fè Badji. Wè la, lè w rive lòt bò a, lè w rive lakay ou, w ap di, w ap parèt, w ap tankou, parèt tankou yon moun ki sot bwè menm. Tankou w ap di cheri, w ap di wè la gen de fwa de verite m potko ba ou e jodi a tankou m pral di w, m pral di w tout manti m te konn ba ou yo. W ap di kay sa e kote m ap travay la e mèt li k ban m jere. Sa vle di kay la pa pou ou Madji. Sa vle di tout machin ou te konn ap kondwi yo nèt. Sa vle di l pa pou ou e sou kont ou yo kite l. Tankou l pa lwè bi yo pa t janm pou ou vre. Èske manzè pa kwè nan sa m pral di l nan men 7 la kwè. Eseye men, eseye pou toujou eseye. Sa misye di an m konprann men jis fè kòmsi se yon tès men. Wè sa m di w lan men. Wè si se byen w bezwen. Si se byen w bezwen men. Nou vle di m si se byen w wè. Wi. Men tankou si w vin di manzè sa, ou wè manzè tankou ou wè l ap pede joure nan kay l ap mal viv avè w, men gentan konnen sa l te bezwen. Men tankou si moun nan te renmen w vre Madji, kay la te mèt pa pou w frè, l ap still toujou ret avè w. Bagay konsèy m pral ba ou non frè, sa nèg yo di a e bagay klè. Klè. Se anpil love wi men. Non men se men jis eseye pou wè men. Eseye sa m di w lan men. Sa vle di la, wè, konsèy sa. M pral nan travay la la m pral pale ak kèk kliyan men. Konsèy sa m ba w la Madji, se yon makèt ples m achte li, sa vle di menm kòb gaz ou pa ka ban nou. Ah. Se kòb w ap pase pa Se men gen kòb wi men. Chen pa mache ak kat de kredi. Mwen ki te jwenn li, mwen ki te jwenn li. Pa pale, pa pale. Ebyen mesye, anpil love wi. Byen la byen bèl kanmenm fòm al bò dife m al fè manje pou mawozo a paske m te di m ap fè manje pou li. Bonswa madam. Bonswa vwazen, kòman w ye? E pa gentan chita? Oh. Bon e kay zanmi m, ti zanmi w ap fè konplo sou li a. Kisa? Si ou tande w ap mande m kisa. Sa w konnen? Eh, sa m di sou li, ki konplo m fè sou li? An m pa t tande sa w t ap di a zanmi w lan talè a. Men ni papa. Ti bradòl. M ap di Patrick sa pou ou. Ey, pa fè sa non. Pa jwe bagay serye non. Fò w ta peye m. Ou pa grangou kwa? M pa grangou. Ou pa bezwen ban m manje, ban m kòb pito. Ba w kòb pito. Sa ti bwa. Avanse, sa w gen la? Vini cheri. E pa l ap ri avè m? Konnen w pa konnen m pitit. Ebyen ok, m pa gen anpil kòb la non, men jere m al a 500 goud sa. Bon ok. Ah, mwa ma dwe li cheri. Ah, sa gen la vwa. Ebyen sa m te vin di frè m, mèsi pou ti 500 goud la. Dakò. Oh Jezi, dat m ap mache pou 500 goud. My bestie, my bestie. Ti doudou. Gade, ou bèl wi bestie la byen menm. Kote w la? Pwochen sa gen. Pa gen ni 2 ni 3 pral fè lè w pral gwòs. M bezwen pitit urgent. Oh, mande chè m fè sa prese m ye. Monchè, sa w ap di la, ou vin kote m ou di w bezwen pitit, m pitit, sa k gen? Ah, mawozo a m bezwen ba w. Epi yo, m vire m ale ande nan pa gen telefòn. Yo, m ba w la, pa pou mwen non frè. Respè frè. Patrick pran ti bradòl pou l al pase tès la 2 zèdtan apre kou li te fin ba l ide a. Mezanmi, Patrick pral wè si Sisi te renmen l vre a si l pa t renmen l vre. Mezanmi, ann swiv ansanm. Bebe! Cheri! Sa w gen la? Premye fwa wi bebe sa w gen la? Pa gen anyen. Sa w gen la? Bebe, ebe! Sa w gen la cheri? Kleren, sa w gen bebe? Premye, ou pa konn bwè konsa non? Kèk bagay k ap domine m cheri, gen anpil bagay k ap domine m, m pa alèz. Sa w gen la? Ebe pale avè m bebe. Gen ti pa menm ki ba w move nouvèl non bebe, kòm di w pa. Bebe pale avè m, pale cheri, pale avè m bebe. Bebe pale avè m, sou ki kò pou pale avè m? Waw, cheri, m pa alèz bebe. Chita bebe. Sa w gen, pale avè m bebe, pale. Pale wi cheri. Verite gen pou ba ou cheri. Bebe pale avè m bebe, m toujou la pou ou. Wi, ebe pale omwen bebe, ok. Pale avè m, sa w gen? Patwon revoke m nan travay mwen cheri. Yo, kòman yo revoke w la, sa w fè? Yo mande m kle machin mwen ak tout kle kay la. Kòman yo mande w kle machin nan? E pa t pou yo te ye, ou te gentan achte yo. Kòman yo pa t pou ou a? Pa gen okenn byen cheri. Kòman w pa gen byen? Bebe pa fè sa, nou pa di m sa. Ah, e byen m yo te bezwen? Ah, vwazen, w te konn sa tou? Bon m esplike w. W ap bare besti w pa wè pitit. Pitit? M sot pwopoze, m a resevwa maryaj. Ah, gen jan m yo kontre tou. Antouka, e sa ti mesye yo t ap di m. Felisite nèg yo papa. Tès mwen pase. Jounen jodi an Sisi ansent. Sisi pa gen moun ki avè l. Kot zanmi Sisi yo k t ap ba l konsèy ke li mèt twonpe mari l, li mèt al fè pitit avèk lòt moun pou l bay mari l kout pitit, kote yo? An Ayiti, se lè w ap byen viv ou gen zanmi. Menm ke Sisi pa gen rezon. Èske w panse si Sisi te renmen Patrick vre, jodi an li t ap fou? M ap tann ou nan espas kòmantè la.